Excellence, Monseigneur Joseph Gontran Descosses, évèk dyosèz Jérémie an, Révérend Père Onol Destiné, curé pawas Cœur Immaculé de Marie et Saint Dominique nan Bernagous, Révérend Père Francien Bernard, vikè episkopal zòn Maria Mater Gratiae, tout konfrè pè yo ki la, tout abe yo, tout otorite ki la a yo, nan ran yo, ak tit yo, ak grad yo, tout direktè chapèl yo ki la a, tout pitit fi ak pitit gason Bernagous yo ki la, pèleren ki soti toupatou ki vini nan pye Manman Cœur Immaculé de Marie, frè m avèk sè m yo nan Bernagous, bonjou. Frè m avèk sè m yo nan Bernagous, bonjou. Bòn fèt Cœur Immaculé de Marie. M pral mande nou yon ti sèvis tou piti. M ap envite nou kanpe pou nou salye manman an. Nou salye ou, Manman Nòtredam, Manman Jezi ki sove, Manman delivrans nou ye. Nou salye ou, Manman Nòtredam. Manman ki toujou pote sekou, manman ki rèn nan syèl la, manman ki plen pouvwa, manman ki gen kè sansib pou tout pitit li yo. Nou salye ou, Manman Nòtredam. Manman Jezi ki sove, Manman delivrans nou ye. Nou salye ou, Manman Nòtredam. Manman ki toujou pote sekou. Mèsi, nou mèt chita. Frè m avèk sè m yo, nan mitan gwo kriz sa a ke n ap travèse jounen jodi a, nou pa kapab pa fikse je nou sou Bondye Granmèt la. Kore lavi nou sou li nètale, paske se li menm ki se veritab refij nou, fòs nou, pwoteksyon nou, sous delivrans ak konsolasyon nou. Nan li nou dwe espere chak jou nan la. Delivre n. Wè pa wè, n ap delivre kanmenm. Se sa ki fòs nou nan mitan eprèv yo. Se konviksyon sa a menm ki fè nou kapab rasanble ak kè kontan pou nou kapab selebre Destiné ak komite litiji a nan Tèt Kole Ansanm, yo chwazi kòm tèm, Manman Kè Imakile, Manman Lesperans, souf nou ap koupe, di yon mo pou nou. An nou di tèm sa avè m. Manman Kè Imakile, Manman Lesperans, souf nou ap koupe, di yon mo pou nou. An nou di l ankò, Manman Kè Imakile, Manman Lesperans, souf nou ap koupe, di yon mo pou nou. Gwo moman lagras sa a, frè m avèk sè m yo, se okazyon pou nou chante lwanj pou Bondye, pou kokennchenn modèl sa a li ba nou nan legliz la, nan kominote a, espesyalman nan kominote Bènagous la. Se okazyon tou pou nou priye ak lafwa pou priyè yo kapab monte epi gras la ap desann. Pou priyè yo kapab monte epi gras la ap desann. pou benediksyon tonbe sou nou tankou grenn lapli, paske Bondye nou an, li renmen nou, li p ap janm abandone nou. Li toupwisan, nanpwen anyen li pa kapab fè. Ave Maria. Ave Maria. Ave Maria. Ebyen, frè m avèk sè m yo, chak fwa nou rasanble pou nou selebre lamès, se mèsi nou vin di Bondye, e se sa mo Ekaristi a vle di menm. Nan chak lamès nou di Bondye mèsi pou bèl mèvèy li te fè pou nou e ki kontinye aji pou nou. Bèl mèvèy sa a, se sakrifis Kris la ki te mouri pou sove nou an. Se sa ki fè nou dwe toujou espere nan Bondye Granmèt la, nan Jezikri, Pitit li a, chak jou nan lavi nou. Ane sa a, n ap fete Manman Kè Imakile, ki se sent patwòn nou nan Bènagous. Se yon gran jou, se yon bèl fèt pou nou menm tout pawasyen k ap viv pa bò isit la, malgre l ap fete nan yon kontèks ki vrèman, vrèman difisil, kote peyi nou an ap fè fas ak tout kalite move bagay, ak tout kalite move flewo, tankou koze ensekirite a, tankou grangou a, tankou lamizè a, pou nou site sa yo sèlman. Sa vin rann peyi nou an envivab. Se rezon ki fè frè ak sè nou yo oblije kite peyi a pou yo ka ale chèche lavi miyò lòt bò dlo, kote y ap imilye yo, y ap fè yo pase mizè de tout sòt. N ap mande Manman Kè Imakile, Manman Lesperans lan, souf nou ap koupe, di yon mo pou nou, paske nou pa kapab ankò. Vin pote nou sekou nan sa nou ye la. Menm jan chante a di l, La Sent Vyèj Mari, pote nou sekou. Nou renmen Bondye, se li menm nou vle swiv. La Sent Vyèj Mari, pote nou sekou. Nou renmen Bondye, se li nou vle swiv, se vre, men Satan jalou, vle pèdi nanm nou, ede nou toutan n ape viv. Frè m avèk sè m yo, Mari n ap fete jodi a sou vokab Cœur Immaculé de Marie a, se okazyon pou nou pran fèm rezolisyon pou nou imite manman cheri nou an pou glwa Bondye kapab eklate nan mitan nou kòm pèleren lesperans. Se okazyon, frè m avèk sè m yo, pou nou lapriyè avèk konfyans, pou chenn yo kapab kase, pou montay yo kapab deplase, pou wòch yo kapab woule, pou defi yo kapab leve. E nou sèten nan tout soufrans n ap viv jodi a, nou va jwenn delivrans, paske pitit Manman Mari p ap janm pèdi batay. Pitit Manman Kè Imakile yo p ap janm pèdi batay. Ave Maria! Bondye nou kwè nan li a, Bondye n ap sèvi a, se li k pou delivre n. N ap onore manman sa a ki pote non Cœur Immaculé de Marie. Manman sa a se yon magazen kote nou va jwenn tout sa ki pi klere, tout sa ki pi bèl, tout sa ki pi ra, tout sa ki genyen plis valè, ata menm Jezi, Pitit Bondye a, n ap jwenn li nan Manman Mari. Manman Mari se fyète ras lèzòm, frè m avèk sè m yo. Manman Mari se yon repons san pase pa kat chemen Bondye ban nou nan tout twoub nou ta kapab genyen sou wout nou. Sou konsiderasyon li genyen pou ras lèzòm, sou fidelite, sou renmen li ki pa genyen limit. Poukisa, frè m ak sè m yo, pou nou pa ta kenbe wòb manman sa a? Poukisa pou nou pa ta chèche fè wout la avèk Manman Mari ki genyen yon kè sansib, san peche, san tach? Se pou nou chèche pase pa Mari pou nou kapab rankontre Bondye. Se konfyans nou genyen nan byenveyans Manman Kè Imakile, ki se Manman Lesperans lan, e avèk li, nou p ap dekouraje pandan n ap vanse sou chimen lesperans lan. Menm jan chante a di l, n ap vanse nan lesperans, se dife Lespri a ki nan nou. N ap vanse nan lesperans. Se dife Lespri a ki nan nou. Se nan li lavi Bondye soti, e nou kwè li avèk nou. Sou chimen lavi a. Pèp tout nasyon ki sou latè, fè pawòl la grandi andedan kè nou. Pou tout ki gaye sou tout fas tè a, rasanble, rasanble nan non Pitit la. N ap vanse nan lesperans. Nan lesperans, se dife Lespri a ki nan nou. Se nan li lavi Bondye soti. E nou kwè li avèk nou sou chimen lavi a. Jodi a, frè m avèk sè m yo, nan peyi Dayiti, nou bezwen sitwayen ki responsab. Nou bezwen yon peyi Dayiti kote ke sitwayen nou yo, ebyen yo se bon jan sitwayen konsekan. Sitwayen ki p ap vann konsyans yo. Sitwayen ki angaje yo kèlkeswa kote yo ye a, kèlkeswa kote yo responsab la. Sitwayen ki dwe onèt, pou yo se de bon jan patriyòt, pou yo lite pou peyi yo vanse. Jodi a, frè m avèk sè m yo, nou wè bagay la klè. Nou genyen yon Leta ki ajenou. Sa pèmèt ke peyi a li ajenou. Enstitisyon regalyèn nou yo nan gwo touman. Lavi moun vin sanble pa vo anyen nan peyi a. Moun ap mouri tankou zwazo. Pa genyen travay. Sa k sove moun yo jounen jodi a, genyen kèk veritab, kòm mango a fini, lapli ap tonbe nou jwenn kichòy pou nou manje. Men lè yo fini, nou pa konnen kisa n ap fè. Tout sa se pou m di nou, frè m avèk sè m yo, Peyi a li au bord de l'abîme. Si pa genyen yon veritab priz de konsyans, yon angajman ki sensè, frè m avèk sè m yo, n ap desann pi ba nan fon abim sa a. E priz de konsyans sa a, li dwe kòmanse toupatou. E pa sèlman nan pi wo nivo Leta l ap kòmanse, men nan Bènagous kote nou ye la a. Nou pa kapab di Leta pa ranmase fatra, men nou kapab di tou, nou menm nan Bènagous, n ap pran rezolisyon pou nou pa jete fatra nan lari a. Lè sa a, n a wè kijan lari a va bèl, n a wè kijan Bènagous va bèl, n a wè kijan kominote nou an va bèl. Se vre, frè m avèk sè m yo, fòk nou revandike pou nou genyen sekirite. Nou pa kapab kontinye konsa jan bagay la ye a. Nou pa konnen ki kote ensekirite sa prale. E nou wè kòman l ap taye banda li chak jou. Men konsa tou, frè m avèk sè m yo, pou nou desitire koze ensekirite a, fòk nou pa aksepte move je vin kache anba kabann lakay nou. Fòk nou pa tounen sitirè ak sitirèz. Nou p ap sitire move je sou pretèks se zanmi nou, se zanmi pitit nou, se kòkòday nou. Frè m avèk sè m yo, jan bagay la prale la a, li pa bon. Pa gen enterè kolektif ankò. Se pito chak koukouwouj klere pou je yo. Zafè kabri pa zafè mouton. E sa ki vin alamòd kounye a, se yon kesyon de ki mele m. Pa gen lopital ki mele m. Pa genyen wout ki mele m. Pa genyen manje pou moun manje ki mele m. Moun ap mouri pa bann ak pa pakèt, se ki mele m. Gen yon pakèt kote nan peyi a ki pote non teritwa pèdi, se ki mele m. Timoun pa kapab al lekòl, se ki mele m. Moun pa ka sikile lib e libè, se ki mele m. Moun pa genyen kote pou yo rete paske bandi mete yo deyò, se ki mele m. Nou pa genyen dlo pou nou bwè, se ki mele m. Nou fin aprann, nou pa kapab jwenn travay, se ki mele m. Pèp la ap viv nan mizè, se ki mele m. Pèp la ap viv nan salte, se ki mele m. Frè m avèk sè m yo, gen de moun ki fè 5 an, ki fè 10 an, ki fè 15 an, 20 an, pou yo fè yon ti kay pou yo rete. E yo fin depanse tout sa yo te genyen pou yo fè ti kay sa. Malerezman, menm dòmi, yo pa gentan dòmi nan kay sa paske bandi mete yo deyò. Bandi kouri dèyè yo. Nan sans sa a, n ap mande, kote otorite nou yo ki nan Leta a? Kote responsab nou yo ki nan Leta a? Kisa y ap fè? Kisa y ap mennen kòm responsab? Sèl sa m konnen, wè pa wè, Ayiti ap delivre kanmenm. Wè pa wè, Ayiti ap delivre kanmenm. Kit yo vle, kit yo pa vle, Ayiti ap delivre kanmenm. Ayiti ap delivre kanmenm. Wi, frè m avèk sè m yo, nou bezwen yon manman tankou manman Kè Imakile, ki se manman lesperans lan, ki pou di yon mo pou nou nan peyi a, ki pou fè yon entèvansyon pou nou nan peyi a, ki pou defann kòz nou nan peyi a. Se sa ki fè esperans ke nou genyen nan Bondye a pa kite pèsòn moun retire li nan nou kòm kretyen. E nou dwe avanse san kè sote nan lesperans lan. Kòm pèleren Lesperans, nou tout ak nou chak ki la a, nou vini chèche yon gras. Kòm pèleren Lesperans, nou tout ki vini la, nou vin chèche yon gras. Nou vin chèche yon benediksyon, yon delivrans, yon gerizon, yon favè, yon travay, yon soulajman nan soufrans nou yo. Ebyen, nou dwe kite manman an di yon mo pou nou, paske nou pa kapab ankò. Men pou manman an di yon mo pou nou, tout bon vre, frè avèk sè m yo, nou genyen yon pakèt efò pou. pou nou fè. Si gen yon delivrans n ap chèche tout bon vre pou Ayiti, pou nou tout ak pou nou chak, gen yon seri de bagay fòk nou kite yo. Si nou bezwen manman di yon mo pou nou, fòk nou kite fè mechanste. Si nou bezwen manman di yon mo pou nou, fòk nou kite fè moun enjistis. Si nou bezwen manman di yon mo pou nou, fòk nou kite fè moun abi. Si nou bezwen manman Cœur Immaculé de Marie di yon mo pou nou, fòk nou kite fè moun kriye. E gen de moun yo pran plezi yo nan fè moun kriye, nan fè moun rele. Si nou bezwen manman di yon mo pou nou, fòk nou kite genyen moun gwo kè, fòk nou kite genyen moun rankin. Wi frè m avèk sè m yo, nou menm ki se pitit kè manman Cœur Immaculé de Marie, kòm pèleren Lesperans, nou dwe fè prèv de bon kretyen. Fòk nou angaje nou. Nou dwe de bon kretyen otantik. Yon bon kretyen pa ka fè frè l avèk sè l ap soufri. Yon bon kretyen pa ka nan sitirè, pa ka nan sitirèz. Yon bon kretyen pa ka vle wè mal pou frè avèk sè l yo. Yon bon kretyen pa swete sa ki mal pou frè avèk sè l. Yon bon kretyen pa ka viv nan divizyon. Yon bon kretyen pa ka nan pale moun mal. Yon bon kretyen pa ka nan fè tripotay. E bò isit la nan Bènagous pa genyen bagay konsa. Nan Bènagous pa gen moun ki konn pale moun mal. Gen ladan yo ki tèlman pwofesyonèl, yo gen sètifika nan pale moun mal. Yo gen diplòm nan pale moun mal. Yo gen lisans nan pale moun mal. Yo gen mastè nan pale moun mal. Genyen menm se doktora yo genyen nan pale moun mal. Genyen menm, frè m avèk sè m yo, kote yo pale moun mal, menm zèb pa pouse. Moun sa yo, yo se yon pakèt bann ipokrit. Ki ipokrit yo ye ankò? Yo se ipokrit karesan. Yo se ipokrit karesan. Yo se yon pakèt rat mòde soufle. Y ap mòde w, y ap soufle w, epi ou pa santi anyen. Bò isit la, pa genyen bagay konsa. Yon bon kretyen pa kapab ipokrit. Moun nan avèk ou, l ap ba w bèl dan, l ap ba w bèl ti souri, e kon w vire, ou pa genyen po do k rete ankò. Èske yon bon kretyen kapab konsa? Non, yon bon kretyen pa gen dwa konsa. Tande byen, frè m avèk sè m yo. Ou ka vini legliz chak jou. Ou ka nan tout koral, ou ka nan tout gwoup ki egziste, men ou pa yon bon kretyen. Ou ka nan tout gwoup, ou ka nan tout koral, men ou pa yon bon kretyen pou sa. Men konsa tou, genyen moun ki pa konn vin legliz, men ki pi bon moun pase yon moun ki konn vin legliz. Paske moun nan ka nan tout aktivite legliz, epi moun k ap taye zèb anba pye w la, se li menm. Moun ki pa vle wè w avanse a, se li menm. Moun ki pa vle w pwogrese a, se li menm. Moun nan ka nan tout aktivite legliz li, men moun k ap tann pyèj pou ou a, se li menm. Moun ki. Li nan le corps du Christ. Amen. Li anpeche w dòmi leswa, epi li nan le corps du Christ chak dimanch a Amèn. Lè konsa si w wè file lang yo pou y ap resevwa le corps du Christ. Frè m avèk sè m yo, si nou pa chanje kè nou, si nou pa fè volonte Bondye tout bon vre nan lavi nou, menm jan avèk la Vierge Marie, ebyen tout sa n ap fè yo se lave men siye atè. Ou mèt ale nan tout pelerinaj, toupatou. Ou mèt fè tout sa ou fè, depi ou pa chanje kè w, depi ou pa konvèti, se lave men siye atè. E lè sa ou mèt fè sa ou fè, Ti Mari p ap monte, Ti Mari p ap de. Frè m avèk sè m yo. Mari te konsève Jezi, pitit li a, nan sa l te di l yo, ki t ap fè travay Papa l. Se menm jan tou, nou tout nou chak, nou gen responsabilite pou nou fè travay Bondye a nan pòs kote ke nou ye a, nan sa yo ba nou pou nou responsab la. Jodi a, frè m avèk sè m yo, ou menm ki santi w boulvèse, ou menm ki santi konba lavi a twòp pou ou, ou menm k ap soufri depi lontan, ou menm ki pa wè devan, ki pa wè dèyè, ou menm tout sa w manyen pa janm mache, ou menm ki pè eseye paske chak fwa ou eseye, ou echwe. Vin kache kò w anba manto lagras Manman Kè Imakile a. Pa bliye, pitit Manman Mari pa janm pèdi batay. Ave Maria! N ap travèse! N ap travèse! N ap travèse! Jiska mentnan, nou pa wè ki kote peyi nou li prale. M pa konn ki kalite pwoblèm w ap rankontre, w ap andire maten an. M pa konn depi konbyen tan l ap domine lavi w. M pa konn kote l soti. Men sèl sa m konnen, pa gen anyen ki enposib pou Bondye. Anpil fwa, yo konn di ou p ap janm anyen. Anpil fwa yo konn di lavi a li fini pou ou. Men sèl sa m konnen, dènye mo a se nan men Bondye li ye. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Si w kwè, w ap wè mèvèy Bondye. E lè sa a, priyè yo ap monte epi gras la ap desann. E lè gras la desann, w ap wè mèvèy ke menm bouch ou, ebyen, li p ap kapab pale. Frè m avèk sè m yo, anba manto Manman Mari a, Cœur Immaculé de Marie, ann lite pou levanjil la toujou sèvi bousòl pou nou, pou nou vin tounen pi bon sitwayen, pi bon kretyen chak jou pi plis. Ann lite pou lapè, tèt ansanm, jistis ak pwogrè tabli nan peyi a. E se pou tout pitit manman Kè Imakile yo ki vin lapriyè la a, yo jwenn gras sou gras, favè sou favè, benediksyon sou benediksyon, o non Papa a ak Pitit la ak Lespri Sen an.